Youn nan bagay ki ini tout Ayisyen, se soup premye janvye a. Ke w rich, ke w pòv, milat ou nwa, moun andeyò ou moun lavil, nou tout bwè soup premye janvye. Se konsa nou fete fèt de lendepandans nou. Si w grandi ann Ayiti, ou konnen yon enèji espesyal otou de jou premye janvye sa a. Yon espri dinite, yon espri de kominote, yon espri de pataj. Kote youn ap voye soup ba lòt, vwazin ap pataje soup ak vwazin. Mwen menm pèsonèlman, m sonje lakay mwen, te konn gen nenpòt 10 diferan soup moun ki voye ban nou. Epi nou menm tou nou envite vwazin vin bwè soup, moun ki pase wè nou, nou ba yo soup. Se te vrèman yon sans de kominote e de pataj. Se youn nan pati ki pi bèl nan kilti ayisyèn nan. M tande plizyè vèsyon de istwa osijè de soup la ke nou bwè premye janvye a. Gen yon vèsyon ki di konsa, lè nou te nan esklavaj, pèp ayisyen an, nou pa t gen aksè a soup la, paske se kolon yo ki te konn bwè l. Alò, lè nou vin gen endepandans nou, nou sanse vin vilgarize soup la kote nou ba tout moun li, nou tout manje l, paske kounye la nou gen dwa, nou gen endepandans nou, nou ka bwè soup menm jan ak kolon an. Men vèsyon ke m pi renmen an, se vèsyon ki di konsa, kote, se la petite histoire, m pa konnen kiyès ladan yo vrè, si youn ladan yo menm vrè, men se pati, se vèsyon sa mwen pi renmen nan tou de vèsyon yo. Vèsyon sa, se ke lè esklav yo t ap goumen pou endepandans yo, la femme de Dessalines, Claire Heureuse, ki te yon enfimyè, yon sòt enfimyè de sòlda, se li menm ki te wè fò l nouri sòlda yo. Men, nou pa t gen aksè a pi bon pati bèf la lè yo fin tiye bèf la. Se sa k fè gen anpil zo nan soup la. Se pati sa yo nou te gen aksè a yo. Epi l ale, l chèche tout fèy li panse ki bon pou ba moun fòs, tout fèy, tout bagay, tout engredyan, tout lè engredyan l ajoute yo, se pou bay fòs. Epi li vin fè yon sòt de soup pou bay esklav yo manje, pou nouri esklav yo pandan y ap goumen pou endepandans Dayiti. Alò mwen, m renmen istwa sa, paske istwa sa gen nanm. Ok? Epi kounye a, lè nou vin gen libète nou, kounye a nou tout bwè soup de lendepandans sa k te bay esklav yo fòs pou yo goumen pou libète Dayiti a. Alò kounye a, tout moun bwè l jou sa. Se sa k fè nou kontinye bwè l, paske se yon senbòl de soup ki te ban nou fòs la, pou nou te goumen, pou nou te ganye endepandans nou antank Ayisyen. Alò, sa m ta swete jodi premye janvye sa a, ak tout Ayisyen k ap tande m, se pou nou kontinye kilti inite sa a, avèk pataj sa a, avèk sans de kominote sa a ki genyen nan soup la, oke, pou nou kontinye l pandan tout ane a. Se pa sèl premye janvye sèlman pou nou fè l. Oke?